pase m la, sot bay konbyen 100 mil dola la. Oh! Si nou. Savyen? Wi, nèg yo te kidnape mesye yo, Savyen. Yo pran sou wout la? E nou te sot jwe Dezam. Mwen menm, DJ Swag, Ti Papi, nou t al jwe Dezam epi pandan n pase Lyankou, epi nèg yo tou, nèg yo tou pran nou epi yo travèse yon gwo rivyè avè nou. Wi, ya, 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 Savyen, trè byen. Yo fè n monte kannòt la, wi. Wi, nou moute kannòt la, tout bagay. Zam a la men. Ki tretman yo te ba ou? Kòman? Lè yo fin konnen se mizisyen. Yo te konnen se jwe nou sot jwe, yo konnen. Yo konnen e jwe nou sot jwe. Lè nou idantifye, nou di, ay, Naël tou di l DJ Swag. Nèg yo di, oh, mesye gad atis mwen yo, ou konnen mesye, e peyi a ki fè sa. E nou menm nou pa ka sòti, nou menm atis la, e nou pou al chache lajan pou t ba nou. Ah bon? Bagay sa yo, wi. Men lè n rive anndan, kòmsi nèg yo pa maltrete nou, yo fè nou jwe. Nou chante Mayous. Ay sa, Ti Papi menm, Ti Papi menm, youn nan animatè DJ Swag yo. Kounye a, men gen yon bandi k ap goumen a madanm ni anndan. Kounye a la, gon lòt ki vin pou separe. Kounye a, e yo pa vle kite goumen an, lòt la rale zam nan, l bow, li tire anlè. Ti Papi di, Bondye! M bezwen w kounya. Donk nèg yo ba n manje, yo ba n tout bagay. Kòmsi, men nèg yo di men se e paske atis nou ye m konn tande nou ki fè m trete nou konsa. Se pa sa, se nou konn lage grès balèn sou moun. Bagay nèg yo, e te fèt DJ Swag jou yo te pran nou an. Y achte kès byè ba nou. Tout bagay. Men nou pa ka. Voilà, nou byen chill, nou bwè tout bagay. Ah, nou pa byen chill pase lespri mwen lakay mwen. Bagay, lè fini kòb yo mande ankò. Pase yo te mande 100 mil dola ameriken pou nou chak. E nou 6. Oh, mama. Kòb sa mwen, menm nan televizyon m poko wè l. Ou pa janm wè lajan sa menm. Wi, mwen m pa wè. Nou fin bay yon premye 100 mil dola. Ayisyen? Wi, ayisyen, yo pa lage nou. Yo di pote yon dezyèm 100 mil dola, y ap lage nou. Lè n pot dezyèm 100 mil dola, yo voye l tounen, yo di se ameriken. Nou menm ki anndan n pèdi espwa paske nou wè. Paske nou konnen pa gen kòb ameriken sa menm. Men aprè, Bondye avèk sa n pa wè yo tou, epi Bondye touche kè yo, epi yo di yo mèt pote kòb la tounen, epi yo met 20 mil dola sou li plis e 1000 dola ameriken, epi yo lage nou. Men n fè 11 jou nan men nèg yo. Kòman, lè yo lage nou, kòman yo lage nou? Lè yo lage nou, se fanmi nou ki vin pran nou anndan. Anndan Savyen menm? Li potko, yeah, ki vin pran nou anndan. Ah, yo pa dakò al depoze nou deyò? E nou gen yon atis ankò ki te la tou, ki pa t nan pami nou lè yo te pran nou an, men li ka pot kòb la ale. Misye rele atis Tibèk, pa t gen moun ki te vle pot kòb la ale. E misye ka ale premye kòb la, yo kenbe misye, yo bat li. E pa bandi yo non, lòt moun, kòmsi moun nan zòn nan, paske yo wè se yon enkoni. Yo panse misye se bandi. Yeah, yo panse misye se bandi, yo pran l, yo bat, men misye pa janm di si l gen kòb la sou li. Kounye a la bat misye, rale manchèt, men gon bakòp ki t ap pase, bakòp la pran atis Tibèk la, epi y al nan komisarya avè li. Lè sa Tibèk di, m gen kòb sou mwen, se yon kòb m pral pote ale pou DJ Swag, Naël, Ti Papi yo kidnape. Kounye a nèg yo deminote misye, epi yo pran 20 mil dola nan kòb la. Oh! Lapolis? Wi. Gwo deklarasyon fè la wi. Yeah, wi. Nèg yo pran 20 mil dola nan kòb la. 20 mil dola. Kòb li pral voye pou kidnap pou libere nèg yo. Men jis Ò, si nèg yo ta dwe mete men a nèg yo. Ta dwe mete nèg yo deyò. Sèvi a misye pou al mete moun yo deyò menn. Manman. Konprann mwen. Èske peyi sa n ap janm. Nèg yo di, al demele gèt ou tande, ban pati pa m nan mwen menm. Men gon bagay anndan m remake m te, nèg yo te toujou ap di, a men se lè n lage nou pral pale n mal vre n pral se la. Men m te toujou di nèg yo mesaj sa m wè a m ap pote l ale pou yo. Malgre w wè nèg yo kenbe zam, chak maten tout nèg yo al travay. Al travay kibò? Al travay diri, bagay, al pike tè, tout bagay. Chak maten. Yo kite yon sèl nèg ap siveye nou, aprè sa tout lòt nèg yo al travay. Nan nèg yo di mesye, monchè, m ta lage nou wi, bagay sa yo men ou konnen kòman peyi a ye, e lajan k pa gen, bagay yo pa gen travay, gade nou gen volonte pou n travay, nou pa jwenn travay, e sa k fè nou oblije fè sa. Donk chak maten nèg al travay di. Nèg al travay di. Vous écoutez Matin Débat. Sa vle di pou m di w gen anpil nèg ou wè k fè sa, dèfwa e pa kòmsi malfwa nèg la malfwa vre. Se sitiyasyon peyi a ki fè sa. Konprann? Wi, men gen ladan yo tou ki kriminèl tou. Yeah, gen ladan yo ki kriminèl anpil. Imajine w, nou menm atis, nou konnen kijan vi atis ye an Ayiti. Ou ka tande nèg la tout kote, ba imajine w, e se yon moto m vin la a. Konprann? Epi m tout kote nèt. Nèg la panse kòmsi m genyen poutan se moto k ap vann, chofè moto bò lakay nou yo vann moto yo, bay ti machann sa k bay 500 goud pou konplete pou bay kòb nou an. Pou bay kòb la menm, waw. Yeah, sa k fè m salye tout moun Kwadèboukè. Waw. Mentnan, pandan 11 jou a, dan la sware, sa nèg yo fè? Dan la sware, kòman nou dòmi? Bon, yo mete nou. Ki aktivite ki fèt la dan la sware la konsa? Donk, e nèg yo mete nou nan yon chanm, bagay sa yo, ba n matla, ba n dra, zòrye, tout bagay. Epi nèg yo toujou di n, mesye, si n santi n pa ka dòmi, m ap achte gwòg pou nou, tout bagay. Men nèg yo kite nou anndan, epi yo sòti. Ok. Bay nèg yo, dèfwa yo konn kite nou san pa gen moun k ap siveye nou. Nèg yo di, mesye, wè nou deja la, e atis nou ye, nou pa ka gen anyen. Si se yon mwa pou n fè la, n mèt fè yon mwa, n ap manje, n ap bwè, men yon sèl bagay nan pla n nou ye, e kòb nou n ap manje ankò. Konprann? Nèg yo di si nou vle sove, nou te mèt te wè e pa gen moun k ap veye nou la, nou mèt ret la. Nou p ap gen anyen, men si n al sove, n ap mouri. Epi nou poze nou, nou konnen kanmenm. Wi, zòn pa zòn nou. Wi, paske zòn pa zòn nou pa konn kote w prale, donk. Nou just poze nou, bagay, epi Bondye avèk sa n ba wè. Donk se te yon move eksperyans pou ou? Move, move eksperyans. Pase mwen m gen pitit, mwen m pa t nwi pou mwen, pase mwen m gentan viv dèzane, men pitit mwen. Pase mwen m leve san manman, san papa, m wè mizè m pase. Men m pa t vle pou pitit mwen al pase mizè konsa. Mentnan, nan ki moman pandan yon jwe yo fè nou chante? M kwè lè nou pral lage a. Yo fè nou yon trip pou nou. Lè nou pral lage a, nou pa t janm wè Chèf la. Odma. Nou pa t janm wè l. Ok. Kounye a e jou nou pral lage a epi li parèt. Tèt li tou bese, li di mesye, n ap lage jodi a e mesye wè sa k fè m pa t janm vin wè nou e paske m pa gen kè m wè nou, m wè ti jèn nou ye, bagay sa yo. Misye konsa vrèman. Misye di m ap lage nou, nou mèt sanble afè nou bagay. Misye pot laptop li ba nou pou n met mizik pou li. Tout bagay. Aprè sa lòt nèg yo vini avèk, pa vini ak tout bagay. Nèg yo di mesye, fò n ta ban yon ti plezi mesye, gade kote mwen nou. Nèg yo di pou n tounen vin jwe pou yo le 30. Epi mwen menm, kè m kontan bagay, nou bay plezi. E kòmsi se te yon pwogram, menm jan n te fè l e nan festival ou a nou t al jwe nan lè a. Trè byen, trè byen, trè byen. Antouka, bon, Marius. Wi, men lè w bay nèg yo plezi a, yo debake ak fanm? Yo mennen anpil fanm? Nèg ap trip, Non, gen fanm anndan wi. Nèg yo te di yo pral dèyè 6 fanm ba nou wi. Men kon di mizik Marius la, yo yo m pa leve, yo rele m pa leve. Men ou konnen temwanyaj sa li Non men son gwo, gwo temwanyaj monchè, gwo temwanyaj. Sa montre alò nan ki Peyi a friz la, menm se polisye yo pwoblèm mwen. Non wi. Se polisye yo. Djòb yo se ta Se ta sipoze sèvi avèk enfòmasyon ti bèk la. Epi pou Ok epi pou fon penetrasyon. Men nou gen nou gen pwoblèm wi. Louko, ou gen la menm bezwen penetrasyon. Pwoblèm nan peyi a. Si nèg la idantifye l, ou wè sa m vle di w la wi. I fin pran kou premyeman nan gwoup nan men yon gwoup moun ki se popilasyon an, ou sove nèg la, i di w i gen yon kòb, se moun yo kidnape. Epi ou pran, i pral pote kòb la, i pran kou epi ou pran nan kòb la ankò. Men sa, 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 sa grav wi. Alò se te komisarya Petit Rivière Latibonit. Alò nan deplèz avèk de polisye. E sa wè l wè la, yo ta dwe sanksyone nèg sa yo wi. Wi. Nan deplèz a de polisye k ap travay yo ta dwe sanksyone nèg sa yo la wi. K ap byen travay nan enstitisyon an. Donk sa vle di ou gon ide, ou tou gon ide la tou lè nèg la ap fouye yon machin, l arete epi oubyen l al fouye yon kay, l al fè yon desann dè lye, li l ap fouye yon kay epi l jwenn kay, li jwenn bon kòb ladan l, li jwenn bijou. Men men mesye, antouka, m konnen gen de moun ki, gen de polisye ki onèt, gen de polisye k ap byen travay, gen de polisye ki respekte tèt yo. Men jan de reyaksyon sa yo, li pa diy de enstitisyon an. Non, byen si, byen si, byen si. Ou konnen se lapolis ki ta dwe itilize ti bèk. E touye yo touye moun yo otaj yo la paske lè w pran nan kòb la, lè w pran nan kòb la imajine w nèg yo te di bon mesye yo fache. Yo te di bon ou t ap pote 100 mil epi w pote 80 epi yo fache yo touye nèg yo. Kiyès ki t ap responsab? Doktè a gentan rive nou pa ka nou pa ka nou pa ka retounen ankò se kounye a pou nou tou mete l. Fò ret nan deba sa wi la. Fò ret nan deba sa doktè pa chita nan plas la Marius la monchè. Ok. Bon, antouka. Enben, bon, mentnan ki pwojè ke w genyen Marius e Jonathan? Pwojè a se videyo Marius sa. Ok. Bon, m panse ki trè enpòtan. Yeah. Bon, m panse. Ou pa gen kòb pou w fè l. Ou tou di l, ou tou di l. Non, pa gen kòb pou fè l. Paske w konnen bagay yo ki sot pase a la. M pa ka di m p ap jwenn bò kote pa m nan. Wi, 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 wi. Men kounye a la, bagay la difisil. Bagay la difisil. Bagay la difisil. Men ou pare pou jwe tout kote. Tout kote nèt. Nou gentan kòmanse. Ou ka pran nenpòt ki kontra. Wi, nou gentan kòmanse. M panse avan yè la nou te Okap. E e sa k fè m pa t vini nan emisyon paske n te gen randevou deja. Nou jwe anpil kote e n ret anpil pwogram toujou. Paske nou pa ka kanpe, lè w fè, lè machin fè aksidan avè w, e machin ki mennen w lopital. Fò n travay pou n remèt sa n te prete. Monchè, kenbe la, nou kontan resevwa w nan emisyon Maten Deba. Kite yon nimewo telefòn, yon moun ki ta renmen ke, anfèt, si w ap fè pwogram, ou ta renmen ke Jonathan, ekip Mayous la. Ou konn, repete pou mwen, Mayous, pou jwe pou ou, pou ou, rele nan nimewo telefòn ke w ap bay la la. Ok, nimewo m se 36 36 88 88 38 90. 38 90. Si w bezwen DJ Swag, e ou ka toujou rele nan menm nimewo sa. Trè byen. Ok, pafè. Epi m big up B-Mix, Tony Mix, nèg sa yo ki te kole men pou mwen tou. Ok, pou kotize, bay kòb pou Tony Mix, epi NG Mix. Sa only mix ou, sa only mix ou. Sa only mix ou, sa only mix ou. Monchè, kenbe la, ok? Ok, mèsi bokou. Bòn chans, anfòm, ok. Alò, fòk mwen di n ke nou sonje nan emisyon Maten Deba, m toujou di ke kèlkeswa fanmi ki gen moun ke yo te kidnape, lè yo fin libere moun yo, anfòm brother, lè yo fin libere moun yo, lapolis ta dwe tande moun sa yo menm a tit enfòmatif. Kòrèk. Ou konprann byen wi. Sa se youn nan ka yo. Si mesye Savyen yo kidnape des artistes ki sot jwe dezam sou wout Lyankou, epi mesye yo pran sou wout Lyankou a, yo travèse kanal la avèk yo, donk sou bato, epi nan pote lajan nan kòb mesye yo mande a kòm ranson, epi lapolis kwaze a moun sa a, epi nan kòb ranson an nèg yo di ban m yon 20 000 dola, sa grav wi madanm mesye. Pa ban m non, yo pran l, yo pran l, yo pran l. Sa grav wi, nèg yo pran 20 000 dola, sa grav wi mesye. Li grav monchè, li grav. Paske yo ki ta dwe jodi a itilize, sèvi a moun sa ki ta pral pote kòb la pou fè filati, pou ta omwen libere donk 6 atis sa yo. Ou wè nan sistèm w ap viv la la, ou wè sa k ap pase nan lapolis la, se kounye a la se pou. Sa grav wi. Ah, ou wè pandan li grav la, m pral di w se pou remèsye nèg sa yo, paske yo te gen dwa pran 100 000 dola, yo tou fizye misye. Yo te, wi, yo te ka, vwala, yo te ka fizye misye. Yo te ka fizye misye, epi yo pran 100 000 dola. E sa rive de moun deja, nan peyi a, Bernard Latou. Enben. Sa rive de moun deja pratikman nan peyi a. Ah wi. Kote gen de polisye ki fizye yo jis pou yon kesyon dajan. Ke yo kwaze avèk yo, donk yo nan fouy, e sa rive yo deja. Menm kote l pa bon an, menm kote l lèd la. Kòrèk. Men gon kote, paske ou gentan nan pa bon an deja. Deja, wi, deja, deja. Donk, l ap pi fasil pou yo fizye misye. Yo pran 100 000 dola. Yo pran 100 000 dola, se klè. Yo pran 100 000 dola. Paske gen nèg ki fè travay, ki fè djòb pou 100 000 goud. Trè byen. Y al fizye moun pou 100 000 goud. E sa k fè, lè m ap envestige sou dosye bagay kidnaping nan, m vin konprann yon ansanm de enplikasyon prezime yon ansanm de polisye anndan kidnaping nan. E m vin konprann lè Ti Lapli di, se kenbe l kenbe moun pou moun. Li konn sa l di a. Li konn sa l di a, wi. E li menm, menm Ti Lapli sa a deklare, ok, bay yon moun, moun pa m, ke gon, li gon liy de polisye k ap travay sou rejyon metwopolitèn nan pou li, k ap kidnape, ki o sèvis li, k ap kidnape moun, pote ba li. Pote ba li, wi. E dènyèman, lè nèg yo te fè yon kanpe a, Ti Lapli refize nèg, refize moun yo kidnape. Wi, li refize pou nèg yo. Wi, pou nèg yo. Menm kalite moun sa yo konn pote moun ba l kenbe. Wi. Se pa ti bagay ki la nan peyi a. Antouka, bon. E m pa wè, m pa wè youn k ap jwe yon pyano, youn ap jwe gita, e pa youn nan yo. M pa wè yon show konsa. Antouka, la, li pa pran nou ti tan, li pa pran nou lontan pou nou soti nan sa avèk lapolis la. Li pral pran nou yon bon tan pou nou soti ladan l. Paske, madam, mesye, toutotan ke pa genyen yon screening ki fèt nan rekritman polisye yo, frè, m p ap ba w manti. Gwo lavaj. Donk, li pral pran nou anpil tan pou nou soti, madam, mesye, nan sa ke nou ye la avèk lapolis nasyonal. Men, antouka. E se pa sèlman Ayiti ki gen jan de ka sa yo. Se atravè lemond. Wi, non, ekoute. Pa gon polis di mond pa gon lame tou, pa gon lame, pa gon polis di mond ki pa gen, ki pa gen de grenn. Se moun k antre nan lapolis la, se moun k antre nan lame. Wi, wi. E menm pwoblèm yo gen. E menm pwoblèm yo. Eben, antouka. Antouka, misye pale jodi an, se li ki te viv sa ki te rive l lan. Tout moun wè figi l, tout moun konnen l, li pase nan yon gwo emisyon. M swete l gen sekirite nan lari an. Bon, antouka, m pa kwè, m pa kwè se manti misye ap bay. Non, li pa ka, li pa gen enterè. M pa kwè se manti misye ap bay. Non, imedyatman ke n fin pale la, sa misye fin di a la, enspeksyon jeneral, enspeksyon jeneral gentan sou pye la. Gentan sou pye. A wi, se klè. A wi. Kounye a, yo pral, yo, enspeksyon jeneral pral gade nan ki peryòd yo te kidnape misye. E ki polisye ki t ap travay jou sa a Ti Rivyè Latibonit. Trè byen. Sa vle di ke la, bagay la pa, ou wè, ou wè nèg sa yo ki t ap travay jou sa a? Yo cho! Nou konnen. Non, gen ti pwoblèm. Oh. Gen ti Bon, si misye, bon, si misye manke yon zo, gade, gon zo klo k pran tèt li sèlman. Si misye gen yon ti cheve nan tèt li, la. Trè byen. Antouka. Depi se polisye k ap travay nan Ti Rivyè Latibonit, yo nan chat. Nimewo telefòn Mawout se 36 88 38 90. Donk si gen swivi ke direksyon pnh la ta swete fè.